Bonjou e bonswa mes amours, sa pa depann a kilè n ap gade videyo sa sou paj sa, ok. E mwen vini avèk yon nouvo videyo, jan m te di nou, m te pwomèt nou yon videyo ke m t ap pale de istwa Rose, ebyen mwen tounen avèk dezyèm istwa sa ankò, dezyèm istwa Rose la. So, anvan m kòmanse, m ap di nou mèsi a chak grenn moun ki te gade videyo sa e ki te like, ki te kòmante, ki te pataje e ki te abone. Ou menm ki te fèk tonbe sou chanèl sa e ou poko abone, fè sa kounya e ou p ap regrèt. Ok? Mes amours, m ap di nou mèsi, mèsi a ou menm ki te fè anpil efò. Ou pran ti tan ou gade videyo sa, ti tan sa ou te gen dwa ap travay ou kanpe pou gade videyo sa. So, thank you so much, ok? So, muchas gracias, muchas gracias. So, jan m te di nou, m ap vini avèk story Rose la, avèk Malia. Ok, se toujou menm story a. Epi m vini avèk epizòd 2 a. So, pran san nou tande sa m pral di pou nou ka konprann. Ya. Ebyen, Robert, nou sonje, m te di Robert t ap pale pou kò l nan biwo travay li an. Li te di konsa, mesye, si mwen pa t kite fanm sa yo rele Rose, mwen t ap nan mizè wi. Paske mwen wè depi lè mwen ak Nancy, lavi mwen chanje konplèt an reyalite. So, ann ale bò kote Nancy ki te nan makèt la, nou sonje Katiana te di Stanley, manman l nan makèt. Ok, so ya, ann kontinye la. Nancy ki te wè yon bonbon, li pran yon sachè bonbon, li wè yon dam ki sanble ak yon ansyen zanmi li ki, epi li di nan kè l, dam sa sanble avèk yon ansyen zanmi m ki se Stéphanie wi. Pandan Nancy ap mache konsa, menm dam nan li menm, li wè Nancy, li di, wow! Li di konsa, ban m rele l m wè. Stéphanie rele, li di, eskize m wi, si m deranje w, mwen wè w sanble avèk yon ansyen zanmi m ki se Nancy. Nancy menm ki di, sa vle di se ou menm Stéphanie. Yo kriye youn vole sou lòt, yo anbrase, yo prèske pa ka pale. Kounya la, Stéphanie di, kòman w ye cheri? Nancy di, mezanmi, ou pa ta fè m sa, gade gwosè w. Stéphanie di konsa, ou konnen, n ap frape, m kontan rejwenn ou la wi Nancy. Nancy di konsa, mwen menm tou, sa w panse? An nou fin achte sa nou bezwen yo, aprè n ap tou pase pou bwè ti kòfè. Lè m di kòfè, tankou ti kafe, bagay sa yo, pou nou ka pale. So, yeah. Stéphanie di, oh wi, n ap fè sa vre, l ap bon pou nou ka pale. Ann nou tounen back kay Rose la kounya. Nou sonje Malia ki t ap pale a manmi, Malia t ap pale, lè manman te wè pran sant bagay ap boule, te di sa, epi sa fèt, Malia te desann dife a, bagay sa, etsetera. So, epi, jan m te di a, Malia te retire manje pou manman l. Aprè l te di manmi l ap pase dèyè yon ji nan makèt la. Ok, n ap kanpe la. N ap pase kay Robert a. Robert ki te nan biwo a, li di konsa, gade yon chalè, ban m pase pran yon ti ji nan makèt la. Vrèman vre, li pran machin li, li derape. Pandan l ap kondwi konsa, l ap mete mizik nan machin nan, san ke li p ap gad devan. Oh oh! Li manke frape yon demwazèl. Touswit, Robert desann machin nan. Robert di konsa, ou anfòm demwazèl? Demwazèl la di, nou konn kiyès demwazèl la, se Malia, pitit li, men Robert pa rekonèt li. Li di, mesye, Malia di konsa, bon mesye, w ap kondwi machin ou manke frape epi se sèl mwen menm manman m genyen wi, m pa gen papa, kote je w te ye lè w ap kondwi? Epi Malia vire li pase nan koub makèt la, Robert antre tou. Robert di konsa, ok, kijan ou rele demwazèl? Malia ap panse, li di ok, pa gen pwoblèm, l ap bay non l. Li di non pa m se Malia. Robert menm di, non pa m se Robert. Robert di konsa, dezole pou sa k pase a demwazèl. Ok, sa w panse? W ap achte sa w vle, m ap peye yo pou ou, aprè m ap mennen w lakay ou. Malia di, oh, non mesye, non mèsi mesye Robert. Malia vire l al peye ji a, epi pandan li nan wout la, li di, poukisa tout bagay sa yo pase konsa? Gade kote mesye a manke mete m atè tèt plat. Mèsi Bondye, paske ou pa kite anyen rive m, ni m pa frape, ni m pa blese. Konsa, Malia t ap di epi l rive lakay li. Bò kote Stanley ki nan ba zanmi l yo, Stanley di, ti mesye, gade yon lady. David di, mèd, gade yon vab vre. Kadè, ki se zanmi Stanley, di konsa, nèboule m gen plezi vre. Daniel nan team nan tou di konsa, manman, sa bon. Stanley di, premye fwa mwen jwenn plezi konsa. David, Kadè, Daniel, mesye sa yo se zanmi Stanley e yo konn foutbòl anpil. Si w pa jwenn Stanley kote w konn wè l deja, ebyen se ak nèg sa yo li ye nan. nan state kote yo ye, kote yo jwe osinon nan ba. David di konsa, Yo bro, m gen bagay pou m di nou wi. M gen yon lady nan bòs mwen. E, m damou fanm nan, ouf la la, Kale di, si m pa twonpe m, li pa lòt ke Vanessa. David di konsa, a, ou konn fò vre wi baz, ou konn fò vre. Daniel di konsa, kiyès Vanessa? E pa ti dam ki te vin nan stat la ak gran frè l la? Stanley di, Vanessa ou di m wi frè m, ou gen rezon damou li paske jan m t ap gade la, li gen bagay. David di, mesye, m ba nou respè wi. Stanley di, monchè, m konnen ou pran kou anpil wi, swiv Vanessa anvan pou konn tout ti detay de A a Z. Paske medam yo kounya pa poze non man. Daniel avèk Cadet di konsa, e pa manti non, e pa manti non. Lè konsa m kraze yo tou. David di, mèsi pou konsèy ou bro, m ap swiv sa w di yo. Mesye yo di, antouka baz, m p ap ba w manti, depi w renmen fanm nan, fè tout sa posib pou genyen l nan pla men w. Stanley di konsa, an nou antre bro. Mesye yo di, an ok, m ap tou pase lakay ou. Kote Kati ki se zanmi Katiana. E nou sonje m te di l te rele zanmi pou fè konnen l ap pase lakay li a. Kati a di, a, byen mwen pa pou kont li, bagay sa yo. Ebyen, Kati rele Katiana, li di li nan wout pou lakay li, li te kouri, Katiana kouri deyò al gade yo. Li di, oh, mwen wè w wi makak. Kati di, ouvè pòt la stupid. Katiana di, men Kati, tololo, antre fi. Kati di, pa gen moun nan kay la. Katiana di konsa, a, tout moun nan kay la pati. Ban m yon bagay m bwè, kay sa toujou fè cho anpil. Katiana di, te janm fè frèt, ok. Kati di, mèsi fi, ban m zen ou te gen pou mwen an. Epi, Katiana di, ou pa janm bliye, oh, dat m te esplike w yon bagay m te di m gon zen pou ou, epi kounye a w sonje m te gen yon zen pou ou. Kati di konsa, bliye kisa, tèt pa dwat. Katiana di, a ok, ann serye. Pitit, ou konnen James? Kati di konsa, an, se koze James sa ki fè kè w kontan, ou pa bezwen di m si l sikre kè w, jan m ap gade w la. Katiana di, a tifi, kite m fin ba w zen an. Pitit, lè James resi rele m, kè m kontan, m pa konn ki pye pou m leve, si se pye dwat, si se pye goch. Kati, ou pa bezwen wè koze. E kisa ou fè nan ka sa? Katiana di, a, James lonje yon papye blanch ban mwen. M pa konn sa ki ladann. Devine sa m jwenn ladann. Kati di konsa, e dwe nimewo paske ou pa t gen nimewo l. Men ou bat kò w anpil pou jwenn ak li tou. Depi ou wè ou vle kouri, timid pase w pa gen. Katiana di, vwala, ou gen rezon, ebyen James ban m nimewo l, sa fè 1. James ekri yon bann pawòl dous ladann tou, sa fè 2. 3, nan, m poko ekri non tèlman tèt mwen cho, m di ban m tann nou pou m konn sa m dwe fè. Kati di konsa, lè yo pran James nan men w, w a konn sa w dwe fè. Katiana di, a, w ap fè kè m sote tifi. Sorry. Ok. Kati di konsa, ok, premyeman, ou dwe ekri l paske li ba w nimewo l. Epi, li menm li pa gen nimewo. Si li te gen nimewo, li t ap tèks ou. Ou konprann? Epi, Katiana di konsa, ok, ok, ok. Pandan w di sa, ban m tou ekri l kounya. Kati di konsa, ok, pran swen w. Wi, pran swen w wi, m konnen w wi, pou pa rate bagay la. Hey! So, se konsa m ap mete ti fen an la la. Si w bezwen 3, w a fè m konnen epizòd 3, m ap ba nou l back. So, se la m ap mete fen an, jan m te di an. M ap di nou mèsi a ou menm ki te pran le swen pou nou tande sa k ap fèt la. Ok? So, guys. So, jan m te di an, m ap fè yon ti videyo ti pa ti pa, epi m ap ba nou istwa. M pa bezwen di anyen nan vlog sa, ok? M pa bezwen di nou anyen, anyen ankò. Chak m fè yon videyo, m ap toujou pale ladan, m ba nou istwa. La, sa se nan yon makèt mwen te ale avèk manmi m. Ok? So, thank you. Bye.